Bonswa tout moun, byenveni sou Radyo Televizyonè, mwen se Fabienne Divina. Se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou pou nou enfòme ou de tout sa k ap fè aktyalite. Nou di w mèsi pou ou menm ki deja abòne, ou menm ki poko abòne nou ankouraje w abòne ak paj la pou w pa rate okenn nouvèl enpòtan. Ba nou yon like si w renmen videyo sa, fè kòmantè pou w di nou sa w panse e pataje videyo a pou nou. Mèsi bokou. Avèk eleksyon prezidansyèl 2024 la ki ap pwoche rapidman, Kandida repibliken an, ansyen Prezidan Donald Trump, fè konnen li ka refize asepte rezilta eleksyon an si li pèdi. Ladies and gentlemen, I want to make a major announcement today. I would like to promise and pledge to all of my voters and supporters and to all of the people of the United States that I will totally accept the results of this great and historic presidential election if I win. Atitid sa a sanble ak reyaksyon li te genyen aprè eleksyon 2020 an lè li te deklare ke li ke te gen fwod nan eleksyon an aprè li te pèdi kont Prezidan Joe Biden. Dèske li te refize admèt li te pèdi eleksyon 2020 an, sa te mennen nan yon pwosè ki te finalman echwe, epi sa te lakoz manifestasyon ki te rive nan kapital la 6 janvye 2021. We need to hold the doors of the Capitol. Kounye a, avèk 5 novanm 2024 k ap apwoche, ansyen prezidan an ak alye li yo ap prepare ankò pou konteste rezilta eleksyon an si sa pa ale nan favè yo. Nan analiz sa a, nou pral eksplore konsekans ki ka rive si ansyen prezidan Trump reyèlman deside swiv menas li yo, pandan n ap egzamine enpak legal, politik ak sosyal a aksyon sa yo. Diskou ansyen prezidan Donald Trump sou fwod elektoral, malgre li pa gen prèv solid, deja fè anpil domaj nan pwosesis demokratik ameriken an. An 2020, pwosè legal li yo te echwe, men li te reyisi nan dekouraje yon pati nan piblik la ki te kwè nan sistèm elektoral la. Sondaj yo moutre ke yon gwo pati nan elektè repibliken yo toujou kwè ke eleksyon 2020 an yo te vòlè l. Yon kwayans ki baze sou enfòmasyon fo ansyen prezidan Donald Trump ak alye li yo te pwopaje. Si ansyen prezidan an pèdi nan mwa novanm sa a epi refize ankò asepte rezilta yo, konsekans yo ka vin pi grav pase sa. The question was, will you accept the results of the election, regardless of who wins? Yes or no, please. If it's a fair and legal and good election, absolutely. I would have much rather accepted these, but the fraud and everything else was ridiculous. And if Chans ansyen prezidan an genyen pou l reyisi trè ba. Kontrèman ak 2020. Ok, sou plan legal, chans ansyen prezidan an genyen pou l reyisi trè ba, ki kontrèman ak 2020. Ansyen prezidan Trump pa t gen avantaj pou l okipe pozisyon prezidan an ankò. Sa vle di aksè li nan pouvwa egzekitif la limite anpil. Aprè li te pèdi nan 2020, ansyen prezidan Trump ak ekip li yo te depoze plis pase 60 pwosè. Men yo pa t reyisi pwouve okenn fwod elektoral. Anplis de sa, kèk eta kle yo ranfòse mezi sekirite elektoral yo pou enpeche entèferans politik. Eta tankou Jòjya, kote ansyen prezidan Trump te presyone ofisye yo pou yo jwenn plis vòt pou li, ki te adopte lwa ki fè li pi difisil pou moun entèfere nan eleksyon an. Anplis de sa, gen nouvo lwa federal ki fèt pou enpeche yon lòt sèn tankou 6 janvye 2021, sa sètifikasyon elektoral la. Malgre baryè legal sa yo, reklamasyon ansyen Prezidan Donald Trump sou fwòd ka toujou kreye dezòd sou plan politik ak sosyal. Kontinye kesyone entegrite eleksyon yo deja minim. konfyans anpil moun nan pwosesis demokratik la. Si li souliye dout sou viktwa Vis Prezidan Kamala Harris, yon gwo pati nan sipòtè li yo ka refize ankò asepte rezilta yo kòm lejitim. Sa ka lakoz dezòd menm jan ak evenman 6 janvye a, kote sipòtè ansyen Prezidan Trump te anvayi Kapital la nan yon tantativ pou enpeche Kongrè a sètifye viktwa Prezidan Joe Biden. Sa ki fè sitiyasyon 2024 la pi an danje, se ke ansyen Prezidan Trump ak alye li yo gen plizyè ane kounye a pou yo prepare estrateji pou konteste yon rezilta ki pa nan favè yo. Kontrèman ak 2020, kote reyaksyon yo te sanble prese, men kounye a gen tan pou yo òganize pwosè legal yo e kreye yon narrative nan medya yo avan menm eleksyon an. Preparasyon sa a ka fè nenpòt batay legal apre eleksyon an. Sa ka enpeche sètifikasyon rezilta yo e ogmante tansyon nan mitan piblik la. Anplis de sa, klima politik 2024 la entans ke sa 2020 an. Baz sipòtè ansyen Prezidan Trump yo rete fidèl e anpil kwè nan narrative ki fè kwè ke eleksyon ameriken yo fo. Si ansyen prezidan an deklare ke gen fwod nan eleksyon an, sa ka pwovoke yon gwo manifestasyon e kèk nan yo ka vin trè vyolan. Sitou si li ankouraje sipòtè li yo pou lite pou peyi a, menm jan li te fè 6 janvye a. And only count the electors who have been lawfully slated. Lawfully slated. I know that everyone here will soon be marching over to the Capitol building to peacefully and patriotically make your voices heard. Today we will see whether Republicans stand strong for integrity of our elections, but whether or not they stand strong for our country. Rezilta a ka kreye yon enstabilite sosyal ki pa sèlman ap mete an kesyon enstitisyon demokratik Etazini an, men tou kapasite peyi a pou kenbe lòd sivil. Nou kapab di enplikasyon entènasyonal yo dwe pa dwe inyore non plis. An 2020, imaj Etazini kòm yon egzanp demokrasi te vrèman domaje apre atak sou Kapital la ak yon prezidan an fonksyon ki pa t vle admèt li te pèdi eleksyon an. Si menm konpòtman sa a repete an 2020, sa ka mete an je konfyans mondyal la nan lidèchip ameriken an. Advèsè tankou Lachin ak Larisi te itilize dezòd 2020 an pou fè dout sou efikasite demokrasi nan mond oksidantal la. Epi yon lòt episòd kontestasyon elektoral te ka ankouraje narratif yo. Si ansyen Prezidan Donald Trump chwazi konteste rezilta eleksyon prezidansyèl 2024 la, sa ka lakoz yon pakèt konsekans legal, politik ak sosyal. Legalman, kapasite ansyen prezidan an pou entèfere nan rezilta yo ka limite akoz nouvo lwa yo ap absan pouvwa egzekitif la. Men, reklamasyon li sou fwòd ka toujou simen dout nan lespri plizyè milyon Ameriken. Sa ka fè anpil Ameriken pèdi konfyans nan gouvènman yo e nan pwosesis elektoral la. Se te tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Mwen se Fabienne Divina. Mèsi dèske w te ba nou tout atansyon w. Pataje videyo a, ba nou yon like si w renmen videyo a e fè kòmantè pou di nou sa w panse. Bòn jounen, a la pwochèn, babay.